Yon ansyen minis lajistis ki fè l repitasyon nan batay li t ap mennen kont gang. Lucmane Delille ki, 3 mwa kèk jou apre l kite ministè jistis ak sekirite piblik, aksepte pale avèk nou sou kòman l ap viv sitiyasyon ensekirite a. Lucmane Delille ki an dirèk avèk nou maten an. Guerrier, ansyen minis ou minis Lucmane Delille, bonjou. E bonjou Pierre Ronel, bonjou Bob C. Bob pa nan jounal la maten an, m salye li. Galvès e Guerrier Ducel, mesye m salye nou, kouman nou ye? Chak maten m konnen m se fidèl oditè nou. Donk nou la, n ap kenbe. E kesyon an, Pierre Ronel ou mande mwen kijan m ap viv sitiyasyon sa a. Donk ou tou konnen avèk anpil amertume ke m ap viv sitiyasyon sa a. Donk nou wè se yon desant aux enfers. Mesye kidnapè yo tèlman alèz. Donk yo revandike, yo fè voice, yo fime moun yo. Yo montre ki bò yo ye, e de se tout peyi a k baze nèt avèk sitiyasyon sa a, li vin tounen yon sòt de vaz de plezantri. Mesye yo ap apovri la fanmi ayisyèn. Alò m rele la pou m di kisa? E depi 3 mwa kèlk jou m tonbe, m enpoze tèt mwen an silans, paske lè m te la m te sisite dè jalou, de otorite lan pouvwa t ap di yo pa bezwen moun k ap pale anpil, yo bezwen moun k ap bay rezilta, kounye a men rezilta kounye a. Donk m ap adrese dirèkteman a prezidan repiblik la pou m di prezidan Jovenel Moïse se li popilasyon an te vote. Donk li fas a desten l, li fas a listwa. Donk li pa gen dwa tolere ke peyi Dayiti. Je peux pas. Je suis révolté. Ki avèk nou, men anpil emosyon. Ann fè yon ti kalme. M pa konn abitye. M pa konn abitye nan sitiyasyon m ap kriye. Gen moun ke m konnen kijan moun ap viktim de bagay sa. Donk se vrèman se entolerab sa. Donk e de tout fason m pa vle pale de tèt mwen. Fòn ti respire. E papa nou t ap pale toutalè a, avan nou kite w kontinye, donk ou pale de moun ki jalou, se sa, nan E wi, e de tout fason, ou wè m kriye se tèlman, se fristrasyon tèlman sa fè m mal. Paske m pa ta ka pè de fanmi, e prezidan repiblik lan, se sa k fè m adrese dirèkteman avè l pou tolere peyi a nan sitiyasyon sa a, pou se de bandi, de kriminèl, de delenkan e k ap fè lalwa, e tout fanmi ozabwa, tout moun nan mawon. Se pa posib, se inakseptab, se revoltan sa. Donk, pandan 4 mwa m te la a, m pa vle pale de tèt mwen. M prefere piblik lan, nou menm laprès ta jije. E m pa t ap janm tolere sa. E se jalou sa m te fè fè n pa la. Ebyen, m ap fini pou m di ke prezidan Jovenel Moïse, m p ap reprann li ankò, li fas a desten l, li fas a listwa. M p ap di plis. Paske peyi a, nou pa ka tolere de de twa delenkan mete tout moun de byen an dewout, tout moun de byen mawon, tout moun nan mawon, tout moun pè, ou pè lakay ou pè deyò. Lontan, lè sitiyasyon grav, se an pwovens moun konn ale. Ou pa ka pale de pwovens ankò. E lè sitiyasyon grav, mande ti gason oubyen ti fi antre lakay ou. Enben pa ka fè antre lakay, nèg ka antre vin pran w. Donk, mezanmi, se sa k fè dirèkteman a prezidan m adrese. Paske gen de moun, se de bagay pèsonèl yo vin regle. Se pa de sèvitè de leta, se bagay pa yo vin regle. E men sa l bay kòm konsekans. M fè 4 mwa m pa janm dòmi pou m te chase malandren sa yo. Kouman m di w lan, le di le wa sa m pale pale tèt mwen. Sa k fè w pa t chase yo? Ou te jwenn blokaj yo nan ki nivo? E genyen, m panse w entelijan, ou gwo timoun, ou travèse lari pou kò w, ou vaksinen, m kwè w konprann sa k te pase a. M p ap di plis. Bon, se ou k konn sa w te viv, sa w te pase, se pa mwen. E petèt. E m vle konpòteman òm deta, m pa vle konpòteman òm deta, m pa vle vini, donk, parèt kòm yon egri, ap voye monte, m pa vle konpòtman sa. Sèlman m t ale, m pa t ale m t al fè lajan, m t ale ke peyi an t ap soufri, e lè prezidan te fè apèl avè m, m te twouve s on onè pou m te sèvi peyi an, peyi an fè anpil pou mwen. Antanke pè de fanmi, m te santi se trip mwen ki t ap koupe. Lè m wè jan de bagay sa pou m wè de bandi, de kriminèl e k ap fè lalwa e ki pran peyi an pou yo, ki avili peyi an sou le plan entènasyonal, ki fè tout moun wont, fè moun pè vin nan peyi a. E a se moman la, m pa t janm dòmi ni annuit ni lajounen e pou m te eseye chase malandren sa yo. Men malerezman, e sa pase jan l pase a la. Epi men rezilta. Mèsi bokou Guerrier, ou te banm fon ti pale. Mèsi Pierre Ronel. Pierre Ronel, Kanmenm yon dènye kesyon, ou adrese w a prezidan repiblik la, men moun yo ap koute w, menm si pasaj ou nan tèt ministè a avi yo te pataje sou rezilta ou te bay, men gen moun ki te trè apresye batay ou t ap mennen an. Ki pi gwo difikilte ou te rankontre, Lucmane Delille, pou te rive kwape fenomèn ensekirite a? Paske pandan ou te la, se vre gen de kontribisyon ou te pote, men ensekirite a te toujou la. E ou kite li, e o pwen ke w retounen la a jodi a, w ap konstate kòman sitiyasyon an vin agrave. Kòm moun ki te pase nan estrikti sekirite peyi a, pi gwo pwoblèm ensekirite a, ki sa li ye, ki pi gwo andikap ou menm pèsonèlman ou te rankontre lè w t ap batay kont fenomèn sa nan tèt ministè lajistis? E Pierre Ronel, m pa vle antre nan twòp detay, e sof ke m te di Guerrier, li gwo timoun, li te konprann sa k pase a. E m ta vle di ke lougawou ak vòlè. Se de bèt ou pa jwa sa. Depi gen tolerans, depi w tolere lougawou, l ap manje pitit ou. E depi w tolere vòlè, ganstè, kriminèl, ebyen, se nòmal, non sèlman y ap fè sosyete a kriye, ou menm tou, demen maten, w ap peye sa. Donk, sa vle di, se lwa de kama, ou pa jwe avèk asasen, ou pa jwe avèk kriminèl. Difikilte a, donk, m kwè w te wè l, ou konnen l, mesye nan laprès, nou fè ankèt, nou wè tout bagay yo. Granmoun goumen di w, e sòt gen je, sa vle di menm moun ki pa konn li, pa konn ekri gen je pou l te wè. Donk, kòm te sisite dè jalou, kòm m te di talè a, donk, gen de moun se nan pouvwa vini, se pa sèvitè yo ye, se bagay pa yo te vin regle, se pa t bagay peyi a. E kounye a yo fè nou tout ap viktim, e se nou tout, nou tout k ap peye sa. Kouwè m te di talè a la, pa gen afè pwovens, kapital, se tout peyi an k baz a vagabon, a delenkan, nèg yo fè sa yo vle anndan peyi a. Donk, pa gen anyen k rive yo, e pa gen okenn mezi k pran kont sa. Donk, m pa kache de talè w te wè m kriye, se fristrasyon, e sa fè mal, e sa fè mal anpil. M te fè 4 mwa nan ministè a, e m pa t janm dòmi ni lannwit ni lajounen pou m wè omwen si m te ka pote yon kout men a kesyon sa a, paske la famille haïtienne, non sèlman y ap kriye, manman ak papa pitit ap kriye, e y ap apovri yo, e finalman pa gen lavi, jan w konstate a, e sa fè m mal. Donk, m p ap di plis, m kanpe la. Mesye, mèsi bokou, nou te ban m fòs pale. Sa fè w mal e ou kriye. Minis, avan w ale, si toutfwa la Repiblik ta rele w pou w fè eksperyans sa, pou w ban w kout men, èske ou toujou enterese? E fò m di w, depi nan diskou lè m t ap ale a, m te di m an rezèv de la Repiblik. Men nan sitiyasyon e jan l ye la, e m p ap fè kòmantè paske peyi a mwen menm se nan peyi a m ap viv, m p ap viv aletranje. E m pa vle di plis, pou m pa èt tankou m egri, m pa egri. Donk, m s on pwofesyonèl, donk gras a Dye m ka viv, ou konprann sa m di w lan, m pa bezwen, m s on nèg, sa m konsome lakay mwen, paske pa bliye nèg mwen Bejemi m soti, bon, se la m manje, donk patat, e ou konprann, pitimi, m pa gen, m pa bezwen, m pa gen foli milyonè, donk, e kou m di w lan, se peyi a ki te enterese mwen, donk, minimòm m genyen an, donk gras a Dye m genyen m viv, m pa bezwen plis ke sa. E lè m te nan ministè a, travay m t ap fè avèk amou m t ap fè l, m pa t dayè m pa t menm peye leta te menm peye m. Pandan m tonbe la m ap pale avè w la la, m gen plizyè chèk leta dwe poko menm peye m. Donk m chita, m ap swiv eksetera. Di ke m pa t menm fè, m tèlman te avèk amou m t ap fè travay la, m pa t menm bezwen leta te peye m pou sa. Paske se, m pa t ka, m pa kab gade ke lè m gade kouman lafanmi, kouman moun yo ap kriye, ou wè m pa site moun, moun yo kidnape, tèlman lis lan long. Si m ta pran site, gen de moun yo kidnape mesye m pa menm konnen. De malere, de pòv, ki pa gen 5 kòb mesye m tande y ap kidnape. Lontan lè kidnapin nan kòmanse, se te yon bagay ki te kòmanse politik. Yo t ap sible de moun ki te nan kan X pou yo te kidnape. Aprè sa, l vin vire, endistri kriminèl la vin vire de moun ki te gen plizoumwen mwayen. Men pa gen klas mwayèn ankò, pa gen anyen. Donk kounye a nèg yo kidnape nenpòt ki moun. Donk nèg yo di w se yon kidnapin, e pa yon kidnapin BC te ye, se lè yo, sa yo jwenn yo pran. Donk, antouka, se vrèman revòltan. Donk nou mande prezidan an, se li popilasyon an te vote, e n ap fini pou n di li fas a listwa l, fas a desten l. Mèsi bokou, mesye. Mèsi anpil, Mèt Lucmane Delille, menm lòske ou pa vle, petèt gen anpil moun ki t ap tann plis, hein, sou petèt motif kisa ki te koz vrèman ke ou pèdi djòb lan, kisa k te vrèman anpeche, hein, poukisa adrese w a pouvwa pandan gen yon pakèt, a prezidan Jovenel Moïse, pandan ke gen yon pakèt estrikti, gen premye minis, gen minis, gen direktè jeneral, donk gen yon pakèt moun ki yo menm dwe jwe wòl yo tou, hein, nan sa k ap pase la, e kote blokaj la te ye, men kanmenm, se yon dwa, hein, piske li pa swete, antouka bay detay sou sa ki te anpeche l fè travay li, Garry Cavès. Non, alò, sa nou kapab di, Guerrier, èske tou Leta ap tann se lè, pa egzanp, Leta pran yon minis a tout madanm li, se lè sa pou yo mete yon fen nan sa? Paske vi ke kèlke minis madanm yo pa an Ayiti, pito pa an Ayiti, zafè kale pèp la, èske sa k ap tann tou, oswa yo pran prezidan tout madanm li, yo kidnape li, èske lè sa n ap ranje peyi a? Bon, sa nou pa konnen, se petèt otorite yo ki konnen sa y ap tann, hein, paske petèt se yon kesyon anpil moun la ap poze tou, hein, paske moun y ap pran la yo, se de moun nan klas mwayèn nan ki pa vrèman gen gwo mwayen. Si yo ta pran ti BH la, kòman yo ta pral mande? Bon, sa pa, ann pa sible moun, ann pa sible moun, paske se pa sa n ta swete, se yon eksperyans ke n pa ta swete pèsonn moun viv, wè, kidnape yon moun, donk se pa ti bagay piti, sa vle di n pa ka sible moun, men sèlman otorite yo ki la, yo gen responsablite pou pèmèt ke tout moun viv nan lapè, nan trankilite, ke yo asime responsablite yo. Donk pèsonn moun nou pa ta swete viv sa n ap viv la. E sèl sa n note depi kidnapin nan retounen nan pwen li ye la, nou pa vrèman santi de garanti fèm, de deklarasyon ki mete sitwayen yo an konfyans. Se sa ki fè moun yo gen santiman ke yo livre ak yo, e yo menm yo deside yo menm yo pran de dispozisyon de retrè sou deplasman yo, de prekosyon sou sòti y ap fè pou evite yo viktim de kidnapin nan, piske jodi a pèsonn moun pa epanye e anpil nan zak kidnapin yo, yo ale nan yon sèl direksyon, selon anpil moun ki viktim zak sa yo, yo gon kote yo monte avèk yo ki plis nan zòn sid kapital la e n ap raple ankò yonn nan chèf gang ki kontwole zòn sa a revandike zak kidnapin yo ki kontinye ap fèt nan peyi a e jan n sot tande minis lan sot di li la gen anpil moun ki kidnape ke nou. nou pa konnen, se moun piblik yo, enfòmasyon rive jwenn nou, men gen de lòt moun ki kidnape, paran yo, pwòch yo deside regle koze a avèk kidnapè yo dirèkteman, e pafwa menm lapolis yo pa mete nan koze a, e konsa nou pa gen yon ide de kantite moun y ap kidnape, men lè n tande temwanyaj yo, lè n tande konfidans yo, gen anpil moun ki ap viktim de fenomèn sa jodi a. Wi, donk se anpil fanmi ki dekapitalize jodi an la, anpil moun oblije kite peyi an, sa ki kapab, gen de lòt tou ki oblije rete, men vreman m ap gade otorite yo ki pa montre, dayè m pa konn depi kilè gen yon kidnaping ki dejwe pa rapò a lapolis. Depi remonte a la, se nan annik vini pran moun epi ale. Ok, sa di menm operasyon pa mennen. Menm operasyon lapolis pa mennen depi kèk tan la pou Men lapolis depi kèk tan tou la pa rankontre. Laprès ki dènye fwa yo te kominike ak laprès, yo te fè yon prezantasyon sou operasyon Se petèt tout bagay ap mache byen. Yo mennen. Pou yo, petèt tout bagay ap mache byen. Peyi a ap fonksyone. Wi, djaz la ap mache. Donk, tout bagay, ou konprann? Donk, petèt tout bagay ap mache byen pou yo. Paske se kapab se nou ki wè sa. Men vyolans sekirite a, li pa akòde. Li pa akòde nan djaz la. Donk, la gon movèz nòt. Wi.